Lè nou fout bezwen fè moun mare gason pou nou konsa, nou pa konn kòman pou nou pale a moun. Granmoun, di sa pou m fè a, fè rapid. Antouka, mwen menm, e nan wout mwen m te la, si m te gen yon travay m al fè la, m ap bon arèt la, wi, paske m p ap. E sa m t ap tann, ann ale. M p ap tounen nan badjan, m ap tou fè sa m ap fè a la pou ou, dekwa. Lòt, mwen. Ok, m ap gentan ba w randevou pou tounen kote m nan badji a pou m fè travay la. Ann ale. Yon ti tounen bak. Wè wòch sa devan w nan? Sa? Wi. Non, pye goch pou m met tout. Sa? Wi. Wè li? M ap leve l 3 fwa. Chak ou leve, site non misye sou li. Ou ap depoze wòch la tou piti. Wè kot misye ye a? E pou misye pète bouya madanm li pou kite. Dakò. Fè l depi kounya? Kounya menm. Jameson. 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 Granmoun m fini wi. Pran wòch la leve l ban m. Ou konn sa w ap fè pou mwen? W al lakay ou san gad dèyè. Wè lè w rive ou gen pou achte yon bouji nwa, yon balèn blan. Chak avan w dòmi, ou limen ou site non Jameson 3 fwa sou li. Epi mete anba tè. Epi m fini. Pwochèn fwa lè w ap tounen kote m mache kore. Dakò, Jameson. Bon, gad on dlo nan kannal la, gad on pye m sal, ban m lave. On pye w sal, ba w lave. Oh, pa gen moun sa gen nan kò l. E ou k te fout dlo a nan kannal la la, m pa konprann. M pa konnen non. Gad on tenten mesye. M fout soti nan batay, m fout chache dlo, m ap vin di bon lave sa gwo. Tankou nou menm nan bouk la, m pa konprann nou. Pale w ap pale la. Pale w ap pale, w ap fè m pa lave pye m. A di w fè m wè ou wè 10 zago nan dlo a. Mwen pa pye m ladan. Gade pak ki atè a. Frekan, wè sa m pwoteje. Map fè pa sandal anba pye, gad tout konson, gade. Gad tenten mesye. A di w fè m wè w lave zago nan dlo a. W ap fè m pa lave l. E de nasyon n ap chache nan bouk la. W ap fè m pa lave l. De nasyon n ap chache. W ap fè m pa lave l. Epi si n ap chache de nasyon nan bouk la, n ap jwenn de nasyon. Tonnè boule mwen, m ap fè nou jwenn de nasyon. Paske m konnen kote yo bay de nasyon, nou malfektè nan zòn nan, m ap demoute nou, nou ban m non m ap pran nou. Ou pa malfektè vre? N ap ban m non m ap pran nou. Èske ou pa malfektè vre? Malfektè vre? E mwen ki te fout tiye manman w, w ap di malfektè a. E ou menm ki te tiye l? E mwen ki te tiye l? M kwè nan vòlè pwason moun yo te tout dèyè a. Nan vòlè pwason. Nan vòlè lougawou. Nan vòlè lougawou. Ou chèche lòt al achte kredi nan men nan pa t ba ou la, e fè tiye l, malfektè. Lè m te al achte kredi a, e favè m t ap ba l yon gran do tankou m nan bouk la. Gran do tankou w e pou t al achte kredi. Mwen gen wè bastè ak diri m anlè a. Kote li mwen pa diri a. Mwen bay bastè ak diri m kounya. Diri moun yo al vòlè. Wè ban m di w, wè ou menm. Man kòman w lè w wè sa w ap chache nan men m nan w ap jwenn li. Si w ap ranse m ap. Si w ap ranse m ap fè w jwenn, m ap fè w wè janvye avan non, ou mèt kwè m. Pa souke mouche w la sou mwen. M ta renmen wè sa wi. Si w ap ranse m fout al avè w. Al avè m. Mwen ap ranse la. Al avè m. M bezwen konn se a fout timoun nou ye. Ou deja gen avè m. Ou deja gen avè m. Ou deja manje manman m deja. Ou wè w manje manman m, ou mèt poze w. M ap rive sou ou kanmenm. Manje. M ap rive sou ou kanmenm. Si w ap ranse la, m moutre w m fè w pa deplase la. M fè w pa deplase la. Epi mesye, pa souke mouche w la sou mwen. Mwen, lè nou nan bouk la. M pa vle ti grimas sa yo. Sa yo pa ka fè m waye. E pa anyen non. Sa yo pa ka fè m waye. E pa anyen. M pa pè. E pa, ou ap kouche a gwo lo. Ou gen pou anba kann nan sot a gwo lo lòt bò a. Ou pa t vle m te kouche a gwo lo? Ou frenk. Mwen m p ap kouche avè w. Ou pran tou. M p ap kouche avè w. Ou p ap kouche avè w. Gwo lo pi pwòp pase w. Ou wè madanm mwen. Santi fò, malfektè, Ou wè anba kann ou sot kouche a gwo lo dèyè a. Anba kann ou sot kouche a gwo lo. Èske ou pa t vle m kouche a gwo lo? Ou pa t vle m kouche a gwo lo? Esplike m mesye. Pa gen pwoblèm tande. Ou gen avè m. Ou gen avè m. Yo, de nasyon! De nasyon! Madan de nasyon! Kot de nasyon? Li pa la. Mwen menm, mwen menm, fò m di sa mwen menm. Fò m di sa. De nasyon gon frekan l aprann mwen menm m ap fè l kite la. M ap boule la. M p ap ba w manti, m ap boule la. Non, fò m pote rapò pou li. Misye pou m te jwenn la, m t ap tchake l. Kyèt men! Yo, ban m di w! De nasyon frekan. Si m kite yon fi, si w wè yon fi, ban m di w, m ap esplike w byen wi. Si m a yon fi, mwen menm m a fi a, m te a fi a, fi a lè m vin gade m wè kòmsi tout sa m fè, anyen pa mache. Anyen pa mache, fi a pa dous, li pa gen yon gou dous menm. Ou konn Gatorade? Èske ou konn Gatorade? Reponn mwen non. Pesta. Gade yon pesta m ap bwè la. Oh, ou pa gwo non. E li menm menm wi. M te byen bezwen. M te byen bezwen w tou. Byen jwenn, byen kwafe. Byen jwenn, byen kwafe. Ey, Kolo, e pa lòt jou, m pa t ka pale avè w. Lòt jou, konsa w joure m anlè w mete moun sou de ran. Mwen m pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen. Deja lè w fout manje lajan chango fò w peye l. M regrèt m te konpa avè w wi. E pa t yon mawozo te ye. Mwen m plis regrèt, e pa yon vòlè w te ye ou menm. Vòlè m te. Poukisa m te di m ta E pa yon vòlè w te ye tou menm. M pa vòlè non. Ou pa vòlè? E fout 1000 goud mwen ki anba zong ou an. Oh oh. E fout 1000 goud mwen ki anba. Talè, kou tal 600 m ta ba w poukisa? Ap vin pale, w ap vin di m sesi, w ap vin di m sela. Se yon vòlè w ye, w ale w al met moun sou de ran pou yon jan moun nan katye lakay mwen fèzè de kont. E sa w fè m Golo? M te ka fè w plis. An ou te ka fè m plis? Wi m te bon. Anben Golo, M ap fè w peye bouch ou. Bon, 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 ou wè, bon, bon, ou gen chans, ou wè m pa fout kraze ti pòt, ti nich rat w ap dòmi an, ou gen chans ou wè m pa fout kraze l. W ap pran kòb mwen, w ap vin di sesi, w ap vin di sela. W ale ou fout pran kòb mwen. M ale m al fout mande w dòmi pou kòb mwen. Ou fout joure mwen, m pa t ap fout joure w tou. Ki kote w al dòmi an mawozo sal? Ou sonje ki valè betiz ou te ban m? Ap vin pale, ap vin bagay. Ou te di konsa se mwen ki te ba w pinèz. E ou, wi. Ou sonje sa sou yon sal m te mete w kouche? Se ou ki mete m kouche sou yon sal, ou koz m gen pinèz. Ou p ap ka jwenn dèyè m ankò. Poukisa m t ap lage kout al sis yo? Ou konn m te pèdi sa. Mwen m konnen w te mouri deja wi mwen. Ou ka mouri avan. Ka fout eta tifi a devan m. Kilès ou ka vann? Ki eta m? Sa eta m gen? Kilès ou ka vann lopital ou boukante? M pa chonje se ou menm ki boukante lopital la, ou menm ki boukante. Genlè nan bwat poubèl yo te jwenn ou, ou menm ti gason sa. M tande kouzen m. Ou menm wi kouzen m nan. Epi tou pa bay kouzen sa w vin di a la rete rete nan. Mwen menm tou m pa konn ou kouzen m tou non oh. M pa konn ou kouzen m. E kote w lejwen ap pale avè m? M pa konn ou kouzen m. Ou pa ka vin kanpe devan m nan pou w ap vin pale anpil konsa non, kote w lejwen ap pale avè m? Oh kijan m pale avè w? Bondye fè w konn ki moun m ye. W ap moute sou mwen, m ap moute sou ou. Bondye fè w konn kiyès mwen ye. Epi deplase devan m non. Ou pa fè m deplase. Kounya ou wè kèk anba kèk nèg m sove la. M gen anba kèk nèg m sove. Anba Jameson m sot sove. Nèg mwen, Ou nan moun a nèg sa toujou? Nèg mwen prèske tounen avè m la, ou genlè pa konn sa. Li prèske tounen avè m. Pa antre, pa antre kò nan sa k pa regade w. Nou pa ka pa malfektè non. E ou menm ki Tonnè kraze m ap ou menm k ap wont. Rete moun. Ey, pa fè m sa tande. Tonnè kraze m ap bougaw. Nan mache kay bòkò konsa w ap wè y ap pran bougaw. Ou menm y ap bay pwen an. Bann vèmin. Nou chita n ap mare, nou se mache kay, mache kay bòkò, al mare gason. Nou konn sa gason gen ladan. W ap pale mal konsa, lè w renmen l renmen Jameson la wi. Èske ou konn Gatorade? Reponn mwen non. Anben, si moun nan gen gou Gatorade, li pa gen yon gou dous menm, kòman m pral fè ret a fi a? Si m jwenn yon fi ki ka, ki ka, ki ka, ki ka jere santiman m, ki ka fè tout bagay, m pran fi m. M tande fi a jwenn Denasyon, Denasyon pran pòz malfektè, l al, l al fè maji anba wòch, al site non m, fè fi a leve wòch, ap site non m kenpòt 3 fwa nan wòch. Se pa frekan sa ye? Mari w la, sèl mwen m di w, sèl mwen m di w sa, mari w la, pale l. Pale l, paske lè m vin la a, lè m vin la a, m p ap vini pou granmesi ankò. Pou ki rezon? Lè fini ankò, chak moun, A bouda m ap pale la. A bouda m ap pale. A bouda m ap pale la. A bouda m ap pale. Chak m jwenn tout moun sou katye a la, yo kòmanse ap ban m koze, o, gade a gwo lo m al kouche, m jete valè m. Kote moun sal m al pran, kot moun santi fò m al pran, epi de nasyon, kòm m fèk kwaze a de nasyon la, e pa de koze de nasyon pa di m, je de nasyon malfektè. Ki mele moun dam sa se sa se ou menm ki te konnen ou menm ki te konnen ou menm avèk de nasyon nan kisa nou te ye wap vin dim de nasyon sesi de nasyon sela ki mele bout dam. Ou menm chak moun ki jwenn mwen kòmanse ap joure m joure m ou fè m pa ka gade moun yo byen tèt atè m ap mache pou ki rezon m pa ka mache nan bouk la la. Poukisa 1000 goud mwen an ou te dwe a ou pat aksepte m al dòmi. M egrèt m te bay m t al ba w bouda. Anben remèt mwen 1000 goud la. Anben vin pran 1000 goud la. Remèt mwen. Vin pran non. Anben wap vin pale. An m ale m al fout dòmi avèw m ale m al fout dòmi avèw m fout gon 1000 goud. Ou banm de dwèt ou prann, kounya la pou m te gade w, pou m te gade w nan je, Ou pa tap banm kòb non, ou pa tap banm mawozo. Ala sa bagay. Mawozo. Bagay m pa tap ba w la, m tap ba w sa w merite. Bagay mawozo ap regle la, se sa w merite m ta pral ba w. Kounya la m ta pral lage tout, ou kwè sa m ap bwè? Èske ou kwè sa m ap bwè? Ou tou santi fò. Èske ou kwè sa m ap bwè? Ou tou santi fò. Ou kwè sa m ap bwè? De nasyon wi. Ou kwè sa m ap bwè menm? De nasyon, e pa de koze non de nasyon pa di m. Chak moun ki kwaze m nan bouk la, kòmanse ap joure m, m al kouche avèk lepè, Golo santi fò, Golo pa benyen. Pou ki rezon? Ou kwè sa m ap bwè? M ap bwè yon pesta. M ap bwè yon pesta la. Byen glase. Epi tou, al mare yon gason, e pa sa k nesesè a non. Se fò w konn fè manje, fò w konn lave veso, fò w konn pase twal mouye, fò w konn fè tout bagay nèt. Sa pa gade w. Dayè, mwen jan mwen la tonnè kraze m. Lè m te gen nèg mwen an m t ap viv nan kay avè l, m te viv byen avè l. E lòt vye fanm nan ki vin pran l al fè maji pou li, tande. Non men e paske fanm nan konn fè manje, l konn pase, l Ki bò l konn fè manje, l konn lave, l konn pase. W pa konnen depi e maji moun nan fè. Tout sa l fè l ap wè l bon devan je l. Ou wè kòman vant prèske kole a do, tout vire tounen, se achte manje nan restoran. Ou wè lè l te avèk ti dam nan menm, tout vire tounen ti dam nan fè manje, fè tout kalite manje nèt ba li, Sa pa gade w. Ou menm menm tout vire tounen nan restoran. Nan restoran. Sa pa gade w non. Veye Mimi. Mesye gade. Mesye gade sa. Sa Jameson ale mase. Sa kraze m bwa kouze. Ou menm tou, gen fanm k ap ranmase w. Gen fanm k ap ranmase w. Mwen m ap di w bagay tou. Wè pwochèn fwa m kwaze avè w. Sa ki pou ale k ap pase. Mwen ap di w. Djayi w ap djayi la. Gad sa ki poze ka ban m den w ap wè sa m ap fè. Yo tout ap pase anba men m depi devan nèg mwen. Gade pou n wè. Bann soumoun. Menm ou menm la m ka fout tchake w. M pa jwenn li m kap tchake w. Mwen menm m di w sa. Lè l vin la pale avè l, sa l ap fè a pou l kite l. Se pa sa l pap bon pou li. M ap fè mèt bò a pran bò a. Mwen kraze m di w sa. M ap fè mèt bò a pran bò a. Mwen menm ki di sa. Epi pa janm mèt yo la ankò. Mwen ok pa gen pwoblèm. Starla, byen glase. Ou byen ta pran yon gòje la. Gòje w ap fè m mwat. Gòje w ap fè m mwat. Bon ji m sot fè la. Ji natirèl m sot fè. Dèyè l ou ye la. Ji natirèl m sot fè. Ap vin pale, ap vin Ji natirèl m sot fè. An? Kounya la, ou annik annik tyap, ou ban m yon pat men ou ban m de dwèt, ou pran 1000 goud mwen. Kounya la mwen pou m pa fè moun pou ou. Pou m pa fè moun pou ou. Pou m pa fè moun pou ou. Ap vin pale, ap vin sesi, ap vin sela. Mwen m regrèt wi, m t al dòmi sou ranyon yo. Epi w te tounen ladan l ankò? M regrèt. Ranyon yo ban m pinèz. Ranyon yo ban m Ou renmen pinèz la vre? Ranyon yo ban m pou. Ou plen pou lakay ou. E kon se ou menm ki te ban m pou a. W ap pran nwit ou plen pou lakay ou. Ou chonje alon boksè t al lakay la tou chire. Boksè a tou chire, plen ti tou ladan l. E mwen menm ki te ba w boksè pou te met nan mouda w mawozo. Ou pa santi w ap mache. Anben se nòmal. An lè w bezwen pran nwit nan men yon nèg. Lè w bezwen pran yon nwit nan men yon nèg. Ou pa prepare gen de ti erè tou. Gen ti bagay ou pa prepare yo. Si m te konn se konsa w te ye, m parye m pa t ap ba w boksè m nan. Ap vin pale, ap vin sesi. Antouka m pa, antouka m pa bagay. Mwen m te di w sa e malerèz ou ye, 1000 goud la ou te gentan bagay, m kite l pou ou. M kite l pou ou, aprè w ap vin di m wi, moun ap joure w isi, moun ap joure w laba. M pa bezwen konn bagay sa. Nèg la. Gade kaka mesye. Kòman manzè konnen fè mwen k tchwe manman l? Hein? Ou wè ti lanfè ki fè bouch mache l al rakonte bagay la anlè a wi. Mesye ooh. Wè kou fè manzè konnen mwen k tchwe manman l nan la, si m pa met grenn nan mouda m, gon ti on ti vòlè nan bouk la k ap pran pòz bandi, li toujou a zam nan men. Li pa bezwen bay manzè kòb vin. Mwen menm de sou tou, tonnè boule m pa foute, tonnè boule m! Nou pa bezwen pè non. Kòm ou di e mwen k tchwe manman w m ap moutre w m fout tchwe w dèyè manman w. Gyèt manman w ankò. Mesye ooh. Wè kaka mesye. Sak pi sak pi fèm mal la ankò, mwen e kwaze m pa ka kwaze a Jameson nan nan bouk la la. E mwen mache pou li menm. Pa gen pwoblèm. Kounya la pou m nan jaden m ap fè travay mwen, m bay madanm mwen pile pou mwen, pou Jameson gen malè l al lakay mwen al manke madanm mwen de dega mesye. Sa e pa derespektan sa? Hein? Pa gen pwoblèm. Wè ou menm Jameson, tonnè boule m. Ou wè w ap chache m, tonnè boule m w ap jwenn mwen. Si tou misye te kwaze m nan wout la, li te derespekte m. E pa madanm ou al lakay ou al derespekte m, pa gen pwoblèm tande. Ou fout konnen e travay m fè, e bòkò m ye. Si ti tchanpon nan vin jwenn mwen, m fout fè yon travay pou li, li pa fout mwen te al dèyè l lakay li. Kounya ou fin ranse bay, m fè travay, m fout mare w anba wòch. Ki kaka ou vin di la? Madanm mwen pa fout menm grabwa bagay la non. Ti tchanpan al lakay mwen al jwenn madanm mwen ap pile, l al manke madanm mwen dega. Wè Jameson sa tonnè boule m, wè si m pa fè l pote, kanmenm m ap fè l tounen. Mwen menm de nasyon voye di ki may la pita. Konsa w fè grenn nan mouda, rès pou tè simityè pa bezwen. Tonnè boule m mwen m ap jije a Jameson. Tonnè boule m mwen m ap fè l tounen. M pa bezwen konn bagay sa. M pa bezwen konn li. Chak moun kwaze nan bouk la, la kòmanse ap joure m. De nasyon ankò. A bouda m wap pale la. M santi m wont. A bouda m wap pale la. Si m pa fè je m chèch pou m pale avèk de nasyon. Wi an, a bouda m wap pale la. Yo fout pran lajan chan pwason tout peye l. Ou mèt poze w. Bon mwen m pa pè w non. M pa pè w non ti ka. Mwen ti ka m pa pè w non. Mwen menm pè w tou. Ti ka m pa pè w non. Mwen menm pè w. Ti ka m pa pè w non. Ou mèt poze w. Nan ti chanm kay ou a m ap fè y al pran w. Ah. Malfektè. Mwen ti pyès. Mwen ti pyès. Malfektè anpil. Gade lè nèg la. Mawozo santi fò. Se sèl mwen k fò manyen 1000. Ou fè manyen 1000 goud. E mwen k fò manyen 1000 goud. Mwen fè manyen 1000 goud. Ou pa ban mwen de dwèt. M pran de dwèt. Lè m te pran kòb la pa t wè m te pase l nan figi w. Depi sou je w pa ka pa vòlè. Anben, sa te gen. Anben ou renmen pran pa vòlè a. Se vòlè ap pale vòlè pa renmen mal. Sou yon pakèt ranyon, yon pakèt bagay, m konprann nou son afè. Si nou sa m ap joure nou. M ap joure nou. Anben jwenn bouda m ankò.